Nou verifye, nou wè ke pri de la minit lan, pou nimewo lan, li vini a 16 goud 50. Ok, vwala. Èske Digicel ka ban m yon eksplikasyon ke yon minit kominikasyon de Digicel mwen a yon lòt nimewo Digicel, menm operatè a, li koute m, yon minit koute m 16 goud. Ki eksplikasyon n ka ban m de sa? Se menm pri an tou pou si l te fè yon apèl vè lòt rezo an. Egzakteman. Kounye a, ki eksplikasyon n ka ban mwen la kounye a? Èske minit lan koute 16 goud? Se sa m bezwen konnen. Byen si, byen si, se 16 goud 50 e la minit. Donk pou, se eksplikasyon sa, donk pri minit lan. Se konbyen, se konbyen, se konbyen yon minit Digicel a Digicel? 16 goud 50, mesye Carlet. E m ap raple w byen, e koute wi, m ap di w sa byen, paske m pa vle fè dezòd, apèl sa m gen avè w la, li anrejistre, e m ap pibliye l, oke? M ap pale avèk yon operatè Digicel, ou di m ke yon minit Digicel, li koute 16 goud 50, se sa? Byen si, pou nimewo pa w la, mesye Carlet, verifye, e ke minit Digicel yo ap koute w 16 goud 50, si ke ou pa gen yon plan ki ofri minit ki ak. Non! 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 Tande, tande, tande. Pa fè sa. Pa fè sa. Oke? Pa fè sa. M ap, tande m, tande m, tande m kounye a. Ban m di w yon bagay. Digicel se yon operatè ki di, men konbyen li faktire minit li. Li gen sikilè k sòti, li di men kòman l faktire minit li. Oke? Pa janm gen kenn kote Digicel di ke minit Digicel a Digicel koute 16 goud 50. Donk, se poutèt sa ke nou la. Ah, se pou sa w la. Ou la pou di m ke minit lan se 16 goud 50 li ye kounye a. Se pou sa ke sèvis kliyantèl la li la e mesye Carlevin, li disponib chak jou soti 8 è nan maten. Brother, e pa sa w ap di m la, tande, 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 tande byen, sa w ap di m la m konnen l deja. Afè sèvis kliyantèl la se sa. Ou di m ke sèvis kliyantèl la la pou l di m ke minit Digicel koute 16 goud 50. Se sa. Ikonpri sa, mesye Carl Evans, paske nou la pou n ba ou tout enfòmasyon ki relativ avèk kont ou an ke ou menm. Donk peyi a dwe konnen, peyi a dwe konnen ke apati de jodi a la, petèt yo gen dwa pa t konn sa, ke yon minit Digicel, si ou pa gon plan sou telefòn ou, minit lan de Digicel a Digicel koute 16 goud 50. Enfòmasyon sa te toujou la pou nenpòt kliyan Digicel ki gen yon kat sim ki ap sèvi avèk kat sim Digicel la, mesye Carl Evans. Se dwa l, se devwa l, li gen dwa sa pou l rele, pou l mande tout enfòmasyon ki relativ avèk kat sim nan, epi se poutèt sa sèvis kliyantèl lan la li menm pou li kapab asiste. Ok. M dakò wi. Donk 3 minit, 3 minit de kominikasyon koute m konbyen ou te di m 54 goud? 40, 40 konbyen goud? Jan ke nou te di la, mesye Carl Evans, a 10 è 07 maten an, te efektye yon apèl ki te koute l 54 goud 90 santim. 54 goud ki se 3 minit, 3, ki te dire. Kòmanse pa 31 50. Konbyen kòb? 3 minit, 3 minit ki koute m 54 goud konbyen? Se 583 segond konekte avèk yon nimewo ki kòmanse pa 31 35. Wi, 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 wi. M pa kapab ba ou tout nimewo a paske pou n ta. Wi, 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 pou sekirite, se nòmal, se nòmal. Pataje PEKS la. Apèl la te dire 183 segond, li te koute w 54 goud 90 santim sou kont prensipal ou paske ou pa t gen yon plan ki ofri minit ki te aktif, mesye Carlos. Se eksplikasyon an sa, dakò? Ok, dakò. Mèsi bokou Digicel. E m pa kwè jounen ap pase, m ap fèmen sim sa a. M ap kase l jete yon kote. Mèsi anpil. Ok Digicel, mèsi anpil, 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 anpil. Bon bagay. Kenbe la. Peyi Dayiti renmen nou anpil. N ap enfòme w ke mesye Calvin, se pa sa ki vrèman nesesè. Donk si ou rele, donk n ap ba w. M ap di w, wè sa n ap fè la mesye. Gade brother, brother, ban m di w yon bagay. M konnen se yon djòb w ap fè ou menm. Ou konn sa Digicel ap fè la, li eskwokri, li se gang. Sa plis ke vòlè. Ok man. Sa plis ke vòlè. Nou pa gen okenn non n ka bay sa ankò. Sa se gang, se vòlè, se eskwokri n ap fè nan peyi a. N ap kase ponyèt moun. On minit de kominikasyon de yon sèl operatè pa ka koute 16 goud 50. Wi, sepandan, nou ofri lòt plan. That's bullshit! Paske lè w ap di m nou ofri plan, sa pa antre nan kad kòmsi yon bon, on egare ki pa konn bagay konsa. M pa ka ap itilize yon konpayi telefòn pou n ap di m ke, men si m pa fè plan, minit telefòn koute m 16 goud 50, se eskwokri li ye. Byen sûr, mesye Calevens, plan yo se sa yo la, se yo kapab pèmèt kliyantèl lan itilize ak. Konpayi an pa ka ap rete sou plan. Plan se yon avantaj nou bay, mesye. Sa kounye a la, se ou k ap detèmine sou konpayi an la. Antouka, peyi a pran nòt paske voice sa a m ap fè l fè le tou peyi a la. M ap pral lage l sou rezo sosyo, m anrejistre l pou nou aprann konnen ke. pou pèp la konnen ke, pou Ayisyen k ap pase mizè anba men nou, pou yo konnen ke on minit de kominikasyon l koute 16 goud. Se sa a yo bezwen konnen. Se ke kliyan li pa gen yon plan ki ofri minit ki. Egzak, egzakteman, egzakteman. Ya. Mesye Carl Evans, nou konnen tou gen yon sòt de plan plis ke dè dizèn de plan ke Digicel li menm li ofri. Egzak. Sa pèmèt kliyantèl li an sèvi avèk pwodui e sèvis ke li menm li ofri avèk de kou ki redui. Gen plan ki ofri minit. Ou kapab aktive yon plan, pa egzanp, nimewo prefere, ki pa menm koute w 30 goud, ki ap pèmèt ou fè 24 èdtan pa. Egzak. Politik Digicel la kounye a se plan li ye. Se sa. Politik la se plan. Depi w pa fè plan, w ap peye minit lan 16 goud 50. Ok, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. Digicel, mèsi anpil. Ok, yeah. Toujou la pou nou sèvi w, se sa k fè nou disponib chak jou soti 8 è nan maten rive 8 è nan. Mèsi anpil, mèsi anpil. Egzakteman. Donk, si ou bezwen fè yon meyè izaj de kat sim ou an, nimewo pa w lan, nou toujou la pou nou sèvi w, pou nou ba w tout, tout enfòmasyon ke ou menm ou ta renmen konnen. Dakò, mesye Clay? Mèsi, mèsi anpil, mèsi anpil Digicel. Peyi a renmen nou anpil. Mèsi pou bon sèvis n ap bay, mèsi pou bon e bòn kalite de kominikasyon n ap bay, mèsi paske rezo nou an se li ki pi fyab, mèsi anpil paske tou n ap byen faktire kliyan yo, mèsi anpil pou sa nou fè kòm byen nan peyi a. Mèsi anpil, anpil, anpil Digicel. Nou regrèt ke se yon malantandi oubyen yon mezentèpretasyon ke ou menm ou kapab fè de sitiyasyon an, mesye Carl Evans. Donk, n ap enfòme w ke genyen yon bann plan ke ou menm ou kapab aktive yo apati de kòd etwal 500 dyèz 5, oubyen etwal 509 dyèz 5, oubyen etwal 223 dyèz 5. Si w bezwen plan ki ofri entènèt, ou kapab fè etwal 104 dyèz 5. Oubyen tou, mesye Carl Evans, ou kapab fè aktive plan yo apati de My Digicel. E nou garanti w si w fè izaj de plan Digicel li menm li ofri, w ap kapab fè yon meyè itilizasyon de sèvis lan ki ap pèmèt ou sibi faktirasyon sa yo avèk tarif ki redui, paske mesye Carl Evans, se pou ke nou la. Donk, menm jan pa gen kliyan san antrepriz la, pa gen antrepriz tou san kliyantèl. Donk, p ap janm gen yon antrepriz ki t ap chwazi. Ou pa bezwen ban m tout detay sa yo, menn. Brother, brother, mèsi anpil. Ou pa bezwen ban m tout detay sa yo, m ap kase sim nan m jete l. Menm si m rete san telefòn. Pase nou tout se menm. Ni nou, ni lòt la, ni nou, ni Digicel, ni lòt la, se menm tenten yo. Mèsi anpil. Nou pa di ke sim nan se pou li. Menm salami an zanmi m, se peyi a k mande sa, se peyi a k pèmèt ke gen salami sa yo nan figi moun. Ou konprann? On peyi k ap mal jere, ki fè ke nou ka banbile konsa. Mèsi anpil. Bien sûr, bien sûr, mesye Carl Evans, se konjonkti lan ki ka pèmèt ke. Yeah, mèsi anpil. Mèsi anpil. Mèsi anpil, frè m. Pase bòn joune. Di manman w bòn fèt, brother. Mèsi paske w fè chwa Digicel kòm operatè nimerik pou peyi a. Pou asiste w. E bon dimanch e bòn joune, mesye Carl Evans. Mèsi anpil.